Bonjou bonswa tout moun, m espere nou tout anfòm, non pa m se Auguste Wadelson, m ap di tout moun byenvini sou chanèl Haïti Connexion an pou on nouvèl videyo denfòmasyon. Enfòmasyon ke nou genyen jodi a madam mesye, ebyen nan moman ke n ap pale la, nou pa sispann resevwa move nouvèl. Ebyen n ap fè nou konnen ke nou resevwa move nouvèl pou prezidan sena ayisyen an ki se Joseph Lambert. Ebyen medam mesye, aprè yon sous familyal ki rele Vwa Kreyòl fè konnen ke bandi ak zam enkoni tire sou prezidan senatè ayisyen an ki se Joseph Lambert nan zòn palman an nan Pòtoprens, kote ke bandi ak zam te menm arive blese je senatè a jan n ap gade sou ekran an la. Ebyen enfòmasyon sa se daprè yon sous ki rele Vwa Kreyòl ki fè konnen ke senatè Joseph Lambert blese e yo menm fè kwè ke l ap pran swen nan yon sant sante ospitalye nan kapital la, ebyen n ap fè nou konnen ke Ensidan sa rive yon jou anvan fen manda ti rès Sena a rive fini. Ebyen medam mesye, rete tann n ap vin ak plis detay konsènan senatè a kote ke nou pral pote plis ti detay pou nou. Yon lòt kote medam mesye, nou jwenn bòn nouvèl pou Ayisyen yo. Ebyen administrasyon Joe Biden nan mete yon pwogram imanitè kote ke pral genyen plis pase 30 mil migran ki soti nan peyi Kiba, Ayiti, Nikaragwe ak Venezyela kote ke yo pral kapab antre Ozetazini chak mwa pa vwa ilegal. Ebyen pandan administrasyon Biden nan met pwogram sa sou pye, genyen anpil sitwayen ayisyen atravè peyi a ki kouri al fè paspò yo, ebyen pandan pwogram sa lanse a, genyen anpil plizyè santèn ayisyen ki te rasanble devan biwo sèvis migrasyon an atravè peyi a jan n ap gade sou ekran an la pou yo aplike pou yon paspò ak espwa pou yo kapab benefisye de nouvo pwogram migrasyon an pawòl imanitè ameriken an ke Prezidan Joe Biden te anonse a, ebyen pandan pwogram sa, tèlman gen moun ki fè demann paspò ebyen foul la te oblije rete devan biwo sant migrasyon an Pòtoprens paske ajan yo te oblije kenbe pòt yo fèmen epi kite sèlman kèk moun antre detanzantan. Yon lòt kote, yo ta fè kwè ke moun ki ap aplike pou nouvo pwogram sa yo dwe jwenn yon moun Ozetazini pou antre li ebyen yo ta kapab fè kwè ke moun sa ap sèvi kòm yon sipò pou kapab ede l nan pwosesis la. Ebyen lan ka sa medam mesye, nou ta kapab di ofisyèlman on moun kapab fè yon paspò ayisyen pou anviwon 8000 goud ki ekivalan a 50 ewo. Ebyen nan sans sa nou ta kapab di se yon gras administrasyon Joe Biden nan fè pou nou, gen bagay ou dwe konnen. Yon lòt kote, avan nou retounen nan dosye prezidan an ki se Joseph Lambert jan nou te anonse w la ebyen li enpòtan pou nou salye chak grenn abòne fidèl Haïti Connexion yo. Ebyen m ap salye chak grenn fanatik Haïti Connexion yo. E se toujou yon plezi lè nou menm Haïti Connexion ap vin enfòme w. Si w potko abòne ak chanèl Haïti Connexion an, fè sa kounya on fason pou kapab rete enfòme. Yon lòt kote medam mesye, jan nou te anonse w la, ebyen nou genyen senatè Joseph Lambert ki te anonse nan yon entèvyou ak estasyon radyo an nan Pòtoprens, ebyen senatè Joseph Lambert te bay detay sou ensidan kote ke li te blese epi li te oblije al resevwa swen lopital jou ki te dimanch 8 janvye 2023, ebyen senatè Lambert di te gen yon total 6 moun avè l, ebyen li di tou pami 2 polisye, ebyen li di lè bandi te louvri mitrayèt sou machin li ki se yon machin blende. Epi mande l pou l soti, ebyen senatè a di se li menm ki te dèyè volan an. Bon, n ap di tout moun mèsi ki t ap sipòte travay la. Se te yon fason pou nou menm Ayiti Koneksyon te kapab kenbe w enfòme. Si w potko abòne, abòne yon fason pou w kapab rete enfòme. N ap di tout moun babay, n ap wè ankò nan yon pwochèn videyo. Tchaw tchaw!